Bonjour, bonsoir tout moun, non m se Maya Ferry, pou ou menm k ap gad video sa pou la premyè fwa, m ap mande pou abòne nan channel sa, banm yon like and kite yon kòmantè pou di m sa w panse de sa m pral di la yo, si w ap rete, m panse fò w ta rete paske pawòl sa yo trè enteresan, ou konprann sa m di w la, paske m jwenn anpil kesyon sou, pa, bonjour, bonsoir, bonjour, bonjour, bonsoir, lè m di bonjou w ap di bonswa, bonjou. Lè m di bonswa, w ap di bonjou. Bonswa, bonjou. Bonjou, bonswa. Ey, bonjou, bonjou, bonswa. Lè m di, ok, so, m pa janm fin chante l. Bon, m fè nou konnen byen ke ou menm ki la pou la premyè fwa, m ap mande w pou abòne. Paske fòk ou abòne. E pa kòmsi, like, fòk ou abòne. Non, like, fòk ou abòne la. Paske la toujou gen plezi, la toujou kòmsi gen kè kontan. Nou pa la pou strès, bla, bla, bla. And Let's get to the point. So, jodi a m la pou m reponn kesyon kòman pou mennaj ou pa kite w. Paske kesyon sa mwen k vini anpil. Kòman pou mennaj ou pa kite w. Pou m kòmanse videyo a, m ap fè nou konnen, sa m pral di la yo, ou ka fè tout sa m di w fè la yo, moun nan still kite avè w. Ou ka fè tout sa w wè m di w fè la yo, moun nan still kite avè w. Sa vle di sa m pral di w la yo pa yon garanti. Li s on garanti pou moun ki konn sa yo bezwen paske gen de moun w avè l li pa konn sa l bezwen. Li just kòmsi avè w pou l avè w e pase kòmsi jan m toujou di bagay yo tèlman vin pa vin parèt fasil kounye a depi w kite yon moun ou ka avèk yon lòt moun byen fasil menm ke w pa konn moun nan byen. Sa vle di sa fè moun pa pran tan pou apresye sa moun ap fè pou yo kounye a pa pran tan pou konnen moun pou apresye lè yon moun renmen l tou sa. So. Manman m avè m ki dèyè la. So, yep. Pou mwen, sa w ka eseye fè pou yon moun w avè pa kite w. Premyèman, ou dwe kòmsi fè moun nan konfyans. E sa mwen, mwen, ou dwe fè moun nan konfyans. Kòmsi fè moun nan konfyans, e tankou, e pa kòmsi lè w fè moun nan konfyans se twonpe l p ap twonpe w non. Ou konn sa m di w lan, but, konn gon jan w fè yon moun konfyans, e selon jan m gade bagay la. Ou konn wè dèfwa menm ke nou menm ki fi, kòmsi gen de bagay nou te ka pral fè, w fè kèt pou jan moun sa fè m konfyans. Èske m ka fè l wont? But dèfwa paske jan w pa fè moun nan konfyans tou fè menm ke l gon bagay pou l fè l tou fè l, ou pa konprann? Dèfwa jan w fè moun nan konfyans tou konn fè moun nan kòmsi pè fè seri de bagay. Bon konn sa m di w lan. E sa k fè si moun sa a rive twonpe w oubyen fè yon bagay ou sezi, ou chòk paske moun sa tou ka wont devan w because pou jan w te fè l konfyans, ou pa konprann. Sa m panse sou, sa se youn nan pwen m panse ke ki fè ka fè yon moun kòmsi gon gon nonb de respè pou ou and pou l pa kòmsi vle kite w pou jan w fè l konfyans. Dèfwa ou konn konnen jan w pa bon yon moun fè w konfyans ou fè an an moun sa se yon keeper fò m kenbe moun sa. Gade jan entèl fè m konfyans an an moun sa e moun pa m nan l fè m konfyans. Gen moun ou ka te konn pase k pa fè w konfyans blablabla but sa a li fè w konfyans. Dezyèmman and humm dezyèmman m panse Se selon jan ou te konn pran swen moun sa, kòmsi m pa di te paske w poko kite a moun nan, duh, poul moun nan pa kite w, e pou sa m ap pale nan moman. Se selon jan w te kè moun w avè l la. Ou konprann sa m di w lan? Selon jan w te kè l. Gason ou gen devwa pa w, fi ou gen devwa pa w. Ban m pran l nan toulè de ka yo. Si w se yon moun kòmsi k ap viv nan kay avèk mari w, bagay sa yo, fatige ou pa, Paske pa tèlman gen jan de bagay sa yo ankò. So imajine mari w pral travay nan maten, ou gentan konnen l pral travay bonè. Si w konnen w se yon moun ki pa matinal, ou pa vle leve nan maten, ou ka kòmsi tou ranje afè l pou li nan aswè, ou pa konprann rad pou l mete, paske dèfwa konn gason konn yon ti jan neglijan, ap met a kawo a, flè, some of them, not all of them. So some of them are like that. Enpe ladan yo konsa, but pa tout yo menm. So, ou konnen mari w gen pou l al travay, ou leve. Sa m pa renmen, m pa renmen lè moun, e sa k fè lè m renmen yon moun, m toujou di w pa fin abitye avè m. Ou wè lè w te jwenn mwen, sa w te kòmanse fè yo, kontinye fè yo. So, w avèk moun nan, ou konnen fò w leve, ranje rad pou li nan maten, si w pa matinal, depi aswè ranje l men kote l konnen l ap jwenn. Gen de bagay kòmsi lè w gate moun nan avè l, so lè l pral eseye kite w, paske gen de moun yo pa kite w non, yo eseye kite w al eseye yon lòt moun, Pou yo wè e pa lanmou sèlman k tout bagay la paske l pral fè lanmou on moun but li pa jwenn swen madanm ni te konn ba li, mennaj li te konn ba li, l oblije retounen nan pye w e lè sa fò w ouvè pou pran l paske ou menm ou te gentan konn travay w ap fè, w ap travay pou l pa ka kite w e dèfwa l konn bon pou moun nan, li pa bon kòmsi l pa fè w byen, kè w fè w mal si moun nan kite w l al pran on lòt moun but dèfwa l konn bon tou lè moun nan kite w l al pran on lòt moun pou l al wè moun l al pran an pa. Pa menm on yèm nan ou menm, so lè l tounen ou dwe pran l, kòmsi w pa bezwen lè l tounen tou pou w ap pede pran pòz, pa pede nan repete, oh, e sa fè w te kite m ou t al, moun ayisyen konsa, on bagay gentan fin pase, on bagay pase, ou pa konprann? So w pral bezwen repete bagay la, pede nan di, oh, e sa k fè sa te, non, bagay la fin pase, moun nan pran leson l, dayè leson an l pran l paske l retounen, so. Yeah, jan de bagay sa yo lè fini dèfwa travay gason yo konn ap fè yo konn pi di rale moun nan dèfwa. Ba paske mwen menm tou m renmen masaj so e tou nòmal pou m mase moun nan. So fè masaj pou moun nan dèfwa, manje pa kòm just mete manje a dèfwa konn jan pou ranje manje a kòmsi viv kòmsi nòmal kòmsi jan on couple dwe viv ou pa konprann. But sa se sou nan ka a moun nan. Kòm dèfwa kreye bagay nouvo tou, soti a moun nan, dèfwa tou e pa sèlman gason an, menm ke ou menm ki fi a ou pa kondwi, dèfwa eseye di gason an ann al tèl kote, eseye mete yon vi, dèfwa gason an konn twò fatige tou li pa ka soti, eseye fè de bagay ou menm ki nan kay la kòm fi, e dèfwa tou gason konn pa konprann sa, lè fi a nan kay la kòmsi l ap travay pi di pase w, ou fatige deyò but li menm li fatige nan kay la, ou menm nan wout pandan w ap antre a ou ka pote yon flè pou fi a, ou pa konprann, m ka konprann ou fatige but On flè kòman on flè vann? Gen flè ki vann 5 dola. Ou konprann jan on 5 dola ka sove on relasyon? Kòmsi on flè w pase achte pou 5 dola fè kè madanm ou kontan, di l ou santi ou fyè de li pou jan l rete nan kay la ap tekè kay la, ki fè pousyè pa pran kay la, sitou si w gon timoun a moun nan ap tekè timoun nan. Timoun, dèfwa gason yo konn pa menm vle timoun yo fè bri nan tèt yo e se fi a k ap tekè l. Ou konprann sa m di w la? Toujou chèche on jan pou kite madanm ou api, fè mari w api. Ou menm tou lè w al achte, si w al fè market, Kite yon bagay ou konnen mari w renmen bagay sa yo nan kay la, bagay sa yo, ou konprann. Menm ke l pral manje ou ka kite yon ti note, sonje m renmen w, fè kòmsi de bagay. Ayisyen dèfwa manke lanmou yon jan djang djang djang. So, e konsa nou leve, m pa ka manyi but sa m toujou di moun, nou leve konsa but nou wè. Apa kounya tout bagay ap evolye nou konn kòman pou n evolye tout bagay so ou pa ka rete nan menm mantalite w te ye a. So fò w chanje tou, ou pa konprann? Ou pa menm jan avèk telefòn yo, te gen 1, 2, kounya gen iPhone konbyen? Sa vle di Bagay yo chanje e chak sa kap vini yo vin pi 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 bèl. Yo met on bagay ki extra so on relasyon pa ka depi lè m avè w la l menm jan pou jis tan pou jis kounya l menm jan kounya w ka ba moun nan anvi just ok sa boring m vle try on bagay nouvo ou pa konprann? So yeah sa se pou moun ki marye but ou menm kòmsi ki just mennaj a moun nan k poko nan kay a moun nan kòmsi dèfwa e sak fè dèfwa m konn boring. Se nan telefòn nan dèfwa moun nan ka just rete l nève paske si lap tande tout bagay yo toutan dèfwa mennen nouvo sijè nan nan lè nap pale nouvo sijè sa n panse dèfwa vin avèk de sijè nou panse ki ka pral ki ka kraze yon relasyon pou n wè si n rive nan sitiyasyon sa kòman nap jere l ou pa konprann dèfwa plis pale de sa yo e sa k fè dèfwa si bagay la vin pase pou di humm e pa sa w te di m non. E pa sa w te di non lè tèl bagay te pase kounye a wi ou fè moun nan sonje kisa l te di lè jan de bagay sa yo pwodui. Ou pa konprann sa vle di vini avèk de sijè, vini avèk de bagay kòmsi pou moutre moun nan ou gen fanm nan fanm ou pou moutre fanm nan tou gen gason nan gason ou. Ou pa konprann sa m di w lan? E jan m di a de bagay mennaj tou dèfwa nou pa nan menm kay a moun nan, nou pa konn kisa moun nan ap regle blablabla sa vle di fò n toujou kenbe moun nan an Kite moun nan avèk free time li. Se pa kòmsi toutan nou moun, la la la, ou la, blablabla, mwen m pa renmen esklav moun. So si w gon bagay pou al fè ou ka al fè l. Paske m fè w konfyans ou fè m konfyans tou. Ou pa konprann. Mwen m depi w brize konfyans lan, period. Paske nou poko on kòmsi nan kay, e just yon bagay mennaj n ap try pou nou ansanm. Paske gon jan w ap eseye fè kenbe tèt ou sensè pou on moun. W ap eseye avèk moun nan. Eseye ede moun nan nan pwoblèm. Paske depresyon se yon gwo pwoblèm. Gen moun ki fè depresyon, trou depresyon wap eseye ede moun nan, ede moun nan wè bagay yon lòt jan blablabla, ah moun nan menm lè a chwazi al fon makak oubyen ou panse son lòt moun ki ka edew nan moman ale. Bye bye Nicolas. Si son fi tou, bye bye Nicole. So yeah, e lòt bagay m panse ki ka kenbe relasyon an, kòmsi ki ka fè moun nan pa kite w se, I think 2 pwen sa yo. Se respè, ou wè lè w avèk yon moun, respekte l, pawòl k ap soti nan bouch ou, lè w fache pa di nenpòt bagay kòmsi vye gwo betiz, bagay sa ou pa konprann, pa di gwo vye betiz, blablabla. And e sa m toujou di moun, bagay ki bèl, sitou lè yon gason ap di betiz, bagay sa pa bon ditou. Bagay ki bèl si w nan kont avèk yon gason, fò m byen pale menm, paske gason rete gason, gon pantalon, gon sentiwon la. So, lè w nan kont avèk yon gason wap pale blabla, gen fi kòmsi fi pale anpil so, nap pale blabla epa betiz nou just pale anpil, fache, fache, bagay sa, pou gason just pa di anyen, li baw rezon, e an aprè moun nan vini kote w li di sa w te fè a ou pat gen rezon nan blabla, sa just so nice and. Sa just bèl, ou konprann? But pandan ke m ap pale, w ap pale tou, pou mwen ou pa yon gason. So, sa ou dezaktive m. Just, ah, toujou sou pale, pale anpil, m pa, ah, gason pa dwe nan pale anpil. So, sa nou konnen. So, yeah, and, e sa m panse, so, pawòl k ap sot nan bouch ou ka kraze yon relasyon tou. Konnen sa pou di moun nan, sa pou pa di l. E pa kòmsi pou pa pale a moun nan. Gen de moun ki merite de pawòl pou fè l konprann ke w pa yon egare. Ou pa konprann? Bon, e pa kòmsi ou pral di moun nan betiz, vye mo sal, blablabla, but fò w pale a moun nan. M pa di w pa pale, but dèfwa de betiz, gen moun depi l fache betiz l ap di bagay so, so, m panse sa pa yon bon manje pou relasyon an. Li p ap byen, ou p ap byen ba l yon bon manje, bon manje healthy. So m panse bagay sa yo ka at least fè yon moun ret avè w oubyen menm ke l ta kite avè w l ap sonje w kanmenm and moun sa ap toujou anvi pale avè w blablabla m twouve ki nòmal ki bèl and si ou menm ou gen kèlke lòt pwen ki wè fè m konnen nan kòmantè la because m anvi gade yo m anvi li plis paske se sèlman sa m wè ou menm tou kòmsi ki gon bagay ou te konprann ou renmen nan sa m di yo fè m konnen l nan kòmantè la ou menm tou gon bagay ou wè m te sipoze ajoute di mwen l nan kòmantè la ou menm tou gon bagay ou vle m pale de li ekri m sou Instagram ekri m sou Messenger Fè m konnen pou m ka vin la and pa bliye abòne voye video sa ba yon zanmi w panse k bezwen tande l al anlè a share li ou menm ki tou ki gentan abòne gon ti klòch kote e ki make abòne or subscribe la peze l pou lè m lage pou l monte sou telefòn ou pandan ke Maya Fey lage yon bonm pou w ka vin patisipe avè m nan sa m ap di la so mwen renmen w anpil pase yon bòn jounen fen jounen si e nan fen jounen w ap gade l pase yon bòn sware priye anvan w dòmi menm ke w leve nan maten tou w ap gade m la so. Byen detire, have fun, m renmen nou anpil, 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 anpil. So map fè nou konnen se yon kouzin mwen ki fè zong mwen, so menm ke nou pat mande m bye.